Kòm Labib toujou di, depi w priye, w ap jwenn. Kòm Labib toujou di, depi w priye ansanm avèk lafwa, w ap jwenn. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Ou menm ki fèk jwenn nou, abòne sou chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an, a chak moman ke nou voye yon nouvo live, pou w ka resevwa l. Aswè a nou pral fè yon bon pakou, yon pakou, nou pral touche Indiana, apre sa n ap pase, ebyen, nan lakou Giyàn Fransè, kote, ebyen, Zile li menm, yo t ap pèfòme la, anpil koze wi, se pa ti koze non, ki gen anndan HMI sa la, se gwo koze. Kòman atis lan fè ap pati pral nan yon pwogram nan peyi sa yo la, ebyen, pou o nivo de son, ebyen, son an li pa bon pou atis lan ap mande kite stage, ke atis lan pa t dwe fè sa, ebyen, atis lan te dwe rete la, oubyen li te chante akapela senpleman, instead ke vire kite piblik lan, ebyen, ki sou stage lan, pandan piblik lan li menm li te deplase pou vin wè atis lan. Gon pakèt bagay, ebyen, atis lan, pandan ke li ap di konsa ke li se gwo atis, ebyen, li gen pou l fè lakay li, o nivo de lòt endistri yo pou l eseye konsilte yo. E se sa k fè nou toujou ap di sa. E atravè de tout nèg k ap òganize pwogram, ebyen, o nivo de kominote ayisyen, o nivo de atis yo k anndan HMI lan, yo ta sipoze kèk fwa, ebyen, al nan kèk lòt pwogram etranje pou yo ka wè kòman pwogram yo, yo òganize, lè sa a pou yo ka gen yon bon klou. Nou konnen vre, gen de fwa, w ap chache yon seri de konpayi tèt mato, ebyen, pou vin fè son pou ou, lè sa a w ap tonbe nan katchouboumbe. Ebyen, la a, nou pral pale de Bedjine Cadillac nan lakou Indianapolis, ebyen, ou wè l sou entènèt lan, nou pa bezwen ap fè twòp pale anpil non, paske koupe lage yo, ke w wè l. E menm kote an tou, w ap jwenn anpil koupe lage o nivo de Zile, o nivo de Anie Alerte, ebyen, jan l t ap konpòte l sou stage, de lage, oubyen desann stage lan, ebyen, ale an, ebyen, tout sa yo, s on pakèt bann koupe lage. Men atis lan, o nivo de koupe lage ki t ap genyen, s on ti bout, youn nan mizik yo, ki mizik mal oubyen jan yo rele l lan, ebyen, atis lan t ap fè piblik lan t ap repete kèk ti mo ladan l, ebyen, pou li menm, li te kòmanse di, ebyen, men albòm oubyen men mizik yo di k pa gen hit ladan l lan. Ou fè l on sèl kote, ou pa ka gentan lage tèt ou kòm ou gen hit, ou pa ka fè l on sèl kote pou pral lage tèt ou, kareman ou pral kale. Kite se moun ki di konsa ke o nivo de pèfòmans ou, ebyen, yo te wè tout moun t ap chante, ebyen, men ou pa ka vin lage kò w pandan ke w rive Giyàn fransè an la, ebyen, ou fè on ti chante, moun yo fè on ti chante ansanm avè w, ebyen, pou gentan ap rele anmwe w gen hit, ou pa ka lage l konsa. Pwofesyonèl p ap pran l nan men w konsa. Nan lakou Indiana, ebyen, sa k rele hit lan, ebyen, ou te ka wè l. E se pa senpleman Indiana, depi foli renmen an fin soti o nivo de TikTok e lòt kote ankò, li deja moutre w, ebyen, li nan chemen hit, ebyen, jodi an la, ebyen, anndan Sak Talk Show, nou kapab konsidere l kòm yon mega hit. Sonje byen, nou te di w konsa ke depi 2, 3 fwa oubyen 4, 5 fwa ke mizik sa a l ap pèfòme, jan Bedjine ap reponn prezan otou de mizik lan, otou de piblik lan, jan y ap pèfòme mizik lan, ebyen la ou gen dwa kòmanse di, ebyen mizik sa a, li s on mega hit. Ebyen YouTube li menm, ebyen pa egare pou l mete l nan sistèm ni an, pou l konsidere mizik Foli Renmen an kòm yon hit mizik. E li pa ni sòt, ni egare. Se sa k fè nou di w konsa, YouTube mizik lan, ebyen YouTube li pa sòt ni egare lè l pran mizik Foli Renmen an pou l mete l atravè de hit mizik. E li mete l o nivo de kategori pou l kapab kategorize l konsa. Li di, nan top 3 mizik ke Bedjine ta genyen, ta chante nan karyè mizikal li, ebyen si l pral fè yon top 3, ebyen Foli Renmen an, l ap nan top 3. Tande byen, se pa nou menm k ap di l anndan Sak Talk Show. N al fè deep rechèch pou nou ka pote l ba ou konsa. Se pa nou menm ki di l. Si gon top 3 ki ap fèt atravè de tout mizik ke Bedjine soti deja, ebyen Foli Renmen ka fè ap fè pati de top 3 mizik hit ke Bedjine soti, ke l gen plis toujou. Sa l chante ansanm avèk Benny e sa l chante ansanm avèk lòt atis ki anndan endistri sa k rele HMI lan, ebyen tout sa yo, ebyen yo ka pwouve. Ale de Richard Cavé, ale de Shabba, ale ankò de lòt ti dam afrikèn nan Wendy Shay, ebyen tout sa yo s on seri de hit mizik, ebyen ti demwazèl lan, li lage atè. Men jodi an la, se pa on sèl kote pou pase, yon sèl kote pou de twa grenn moun chante, ebyen ou menm ou pral repete, ou gen hit mizik. Ou pa ka lage l konsa. Ou pa ka lage l konsa. Se tankou se yon woulib w ap pran. Se yon woulib e ou t ap pran, m sispèk aprè bal lan, genlè Annie byen dòmi. Annie byen dòmi aprè bal lan. Aprè bal lan byen dòmi, e nou te wè lè l te lage, e pa mizik mal la non, se kòman trayizon oubyen jan l rele l lan. Ebyen men, malgre sa atis lan still nan sa k rele fòse a, ebyen o nivo de vokal li. Se sa k fè nou di konsa ke bon, non 5, 6 an ankò la, ebyen atis lan gen dwa mande pou l, kòm nou nan pozisyon HMI pa gen moun ki retired o nivo de endistri sa, li mèt nèg la gen 70 an, 80 an, li bezwen ni dèyè mikwo, ni sou batri, ni sou gita, ni sou bas, ebyen li pa mande pou l fè yon kraze kite sa, men jan nou wè atis lan l ap chante jodi an la o nivo de vokal li, ebyen nou kwè ke atis lan nan yon 5, 6 an ankò la, ebyen nou pa pral jwenn atis lan o nivo de menm fòma atis li, paske li gen yon gwo fòse ebyen ke l ap fè lè l ap chante. O nivo de vizaj li, ebyen w ap gade, ebyen pou yon moun ki konn mizik byen, ki konn sa k rele coaching mizik lan, ebyen nan vizaj Annie lè l ap chante, ebyen w ap wè, ebyen gon fòse ki ap fèt otou de atis lan. Sa vle di o nivo de kòd vokal li, ebyen yon lè ou ka rive la, yon 5, 6 an yo, ebyen ou ka jwenn atis lan, li pa nan menm fòma, ebyen pou l ta, ann di, kontinye ansanm avèk karyè mizikal li. Paske li enpòtan, wi. Depi ou pa ka rilaks nan mikwo ak nan men w lan. Mikwo a se pou ou li ye, ou dwe ka gen kontwòl li. Ou dwe ka gen kontwòl li. Ou pa dwe nan fòse ladan l. Ebyen, nan Indiana, mezanmi, bagay lan, li te gate. E pou duo Bedjine Kadilak lan, ebyen, yo ap fè wout yo atravè de mizik Foli Renmen an, ebyen, k ap pran yon lòt dimansyon. Se sa k fè nou menm anndan Sak Talk Show n ap di sa, e nan podcast 51 an, e nou tande Bedjine Kadilak pral fè yon kanpe la, bon, pou mwen menm, ebyen, tout vil yo, ebyen, ponko, ebyen, danse Foli Renmen. Sa vle di lè w pran Boston, m kwè, te gon, sipoze gon pwogram New York, m pa konnen si l ap ranvwaye, men lè w pran New York, ou pran Boston, ou pran yon seri de lòt kote ankò, Philadelphia, yon seri de lòt kote, ebyen, tout kote sa yo ap tann yon Foli Renmen, ebyen, yo ponko danse Foli Renmen. E s on mizik tou, ebyen, an nou di nan sware Indiana, nou wè se pa senpleman de Foli Renmen, ebyen, moun yo, yo t ap chante. An nou di sa, e pou antre an mwad me an la, e depi, o nivo de tout pwogram ke Bedjine Kadilak yo al patisipe la, e soti nan Madan Gougous, e soti nan Hollywood Life, an nou di sa, antre nan Madan Gougous, e antre anndan festival Little Haiti an, ebyen, ou wè djaz la nan lòt dimansyon. Yon dimansyon, ou ta di konsa ke s on sèl kout kle li ye pou tout ane a. Men, yo ap panse yon lòt fason. Se sa k fè, y ap teste anpil sal yo, ebyen, kote yo al pèfòme pou yo wè kòman piblik lan, ebyen, y ap reyaji. Paske yo gen entansyon, ebyen, parèt ansanm avèk yon konsè. Parèt avèk yon konsè, ebyen, nou kwè ke si ka gen yon pi bon benn anndan endistri an la, anndan HMI ki ka fè konsè, nou menm anndan Sak Talk Show, n ap di Bedjine Kadilak ke l ye, se pou konnya la. Paske o nivo de pèfòmans yo la, sa ke n ap gade yo, ebyen, se sa ke w te konn ap gade lontan. M pa menm di o nivo de endistri ameriken an non, men se sa w te konn ap gade lontan o nivo de endistri fransè a, lè atis ki ap chante chansonèt fransè yo, lè y ap fè pwogram, gen de fwa, yo poko menm moute sou stage lan, yo back stage lan, ebyen, fanatik yo gentan kòmanse ap chante mizik. Ebyen, se sa ke nou wè jodi an la. Prèske nan chak pwogram yo, ebyen, ou wè Bedjine prèske pa chante, ebyen, se piblik lan. Li senpleman di de mo senpleman, ebyen, piblik lan yo menm, yo fè rès lan. Sa vle di, djaz lan, li prè pou nenpòt tip de konsè ki ta parèt devan yo, ebyen, yo prè pou li. Nou pa pral di konsa ke yo pral fè l on konpa an senfoni, jan maestro Arly Larivière ap fè l lan non, paske malgre maestro Arly Larivière ap fè l konpa an senfoni, n ap gade gon pakèt bann mizik yo, tout mizisyen an senfoni sa yo, yo tout chita se Arly yo gade k ap danse, k ap chante, men m pa wè oken enstriman k ap jwe vre, nou pa kwè ke yo pral fè l konsa yo menm, men nou kwè ke yo gen ase de mizik, ebyen, anndan repètwa yo. pou yo ofri w yon konsè. Yon konsè ke yo kapab desann ni nenpòt jan ke yo vle. Si yo ta vle ba ou l an full konpa, ebyen yo vle ba ou l an mid konpa, ebyen tout sa, ebyen w ap kapab jwenn ni nan men yo. Sa vle di w ap kapab jwenn ni nan men yo, se si yo chita pou yo prepare, ebyen de konsè pou yo konnen, ebyen konsè ansanm avèk bal, se pa menm bagay ke l ye. Nou kwè ke, ebyen ou gon djaz k ap ba w yon bèl konsè, yon konsè tout moun ap ka vin chita pou asiste l, pastè, predikatè, dam misyonè, timoun ka vini tou, paske lè w ap gade Bedjine Kadilak k ap chante, ou pa jwenn yon slogan atravè de djaz lan, ebyen yon slogan ki anbarase, menm jan ou te wè, ebyen Anie Alerte te parèt ansanm avèk nan pwogram New York la ansanm avèk Rutshelle, ou t ap tande l t ap di konsa, AA voye, ebyen ou pa pral jwenn bagay sa yo ki pral repete atravè yon konsè Bedjine Kadilak. Sa vle di, se yon djaz, jodi an la, an nou di ki ap byen mache. Ki ap byen mache, yon albòm e Misyon Akonpli ki byen mache, vin parèt ansanm avèk single sa, pandan tout nèg medya yo, e nou toujou repete w sa, t ap mande, ebyen, kot, kilè Bedjine ap parèt, e Bedjine te la, ansanm avè yo, yon albòm ki frèch, yon albòm, an nou di poko menm gen 4 an depi l sòti, sa vle di se yon albòm ki frèch, ebyen gen anpil moun ki poko janm gen, se sa fè n ap di tout moun al achte albòm nan, ki poko gen albòm nan, ebyen, men nèg medya yo pral mande atravè de Rutshelle pral sòti albòm ni, ebyen albòm nan fè Lanmò de Roland, e Anie Alerte pral sòti albòm ni anvan Rutshelle fè Lanmò de Roland, ebyen tout nèg medya yo nèt ap mande, ebyen on Bedjine, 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 ebyen li parèt avèk on sèl grenn mizik. Gen anpil moun ki di konsa ke bon, m ap tann albòm, m ap pa, li poko ap sòti albòm. Li parèt avèk on grenn mizik, on grenn mizik ki pral fè, ebyen, ki pral fè moun ki te ènmi, yo vin zanmi, e yon grenn mizik ki pral travèse tout moun. Paske nou di w se pa antre mizik lan oubyen ou tande mizik lan non. Mizik lan, li pral travèse. Gon kesyon de tande a yon kesyon de travèse. Mizik lan pral travèse tout moun, e son mizik tou ki nan tout kategori l. Ni pou gason, ni pou fi. Sa vle di pa gon moun ke mizik lan li epanye. Sa vle di ou gason, ou jwenn pa w anndan mizik lan, ou se fi, ou jwenn pa w anndan mizik lan. E tèm ki anplwaye anndan mizik lan, e jan mizik lan li ekri an, o nivo de tit lan, Foli Renmen an, ebyen son bagay, se pa senpleman o nivo de ni kò imen an, ni o nivo de bagay materyèl tou, ebyen li fè pati de tout bagay sa yo. Sa vle di tout, son mizik tout moun jwenn ladan l. Se konsa ke n ap di w, ebyen, pandan ke ou gen dwa pa wè, ou gen dwa pa wè Rutshelle sou entènèt lan k ap fè challenge pa l, men anndan twalèt lakay li, ebyen, anndan chanm lakay li, ou ka wè lè l rete, ebyen, l ap fredone Foli Renmen, e menm jan pou Anie Alerte tou, ebyen, gen dwa gen tèl bagay ki parèt devan l la, ebyen, li fredone Foli Renmen, paske se mizik pa yo tout li ye, mizik pa yo tout, e sa fè n ap mande, ebyen, ti nèg lan, li konn ekri, li konn bay kout plim, li parèt avèk yon kout plim, ebyen, ki rive sou tout moun, malgre w te tande ta gen anpil, anpil pale anpil, men jodi an la, nou kapab deklare a 100 pou 100, ebyen, mizik lan, se yon mega hit li ye. Aprè sa k sot fèt nan Little Haiti an, e antre anndan Indiana la, ebyen, nou di sa se on mega hit. E nou pa konnen, nou di w sa? Si Boston, jan nou konnen Boston la, yo di konsa ke, avan m ap pale avèk yon moun la, li di m li pa ka ret tann pou l ta jwenn yon Foli Renmen nan Boston. Sa vle di chak vil nèt ap ret tann yon Foli Renmen. Chak vil ap ret tann li. Nou pa konnen èske se aprè konsè oubyen pandan repetisyon konsè, èske Boston ap gen chans pou l jwenn li oubyen New York jwenn li. Nou pa konnen anndan Zak Talk Show. E si l ta tonbe tou, nou menm, n ap fè w konnen l anndan Sak Talk Show. Pa bliye, ou kapab tcheke nou sou Facebook, sou Sak Talk Show Live, e sou TikTok, sou News Plus 365, ebyen se la ke w kapab jwenn nou. Pa bliye al abòne ansanm avè nou, li enpòtan paske nou pa vin pote difamasyòn ba ou, nou pote bon, bon, bon fòmasyon, enfòmasyon an ba ou. E bon, anvan n ale, e fanatik Zile yo fin fou sou entènèt lan la. E nou tande anpil, anpil e Kadiskwad yo, ebyen k ap plenyen la. Se chak sa yo fè, ebyen fanatik ni rebèl yo, ni zileyis yo, ebyen yo kopye menm bagay lan. Se sa k fè nou wè tout, tout Kadiskwad yo la, y ap anplwaye nenpòt lòt taktik paske yo di konsa ke se yo menm ki mèt teknoloji an, yo konnen l pi byen pase zileyis yo, ebyen, y ap anplwaye lòt taktik pou chak sa yo fè la, ebyen, pou yo fè l on fason pou zileyis yo pa ka kopye sa yo fè. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. E pa bliye, nou se Sak Talk Show. Si w se yon biznis, ou ta renmen pou nou, pou patwone show sa, kontakte nou sou WhatsApp nan 561 774 52 25. Nou pote anpil podcast pou ou, podcast, ebyen, de sa k ap pase anndan endistri an la. Pa bliye, gen anpil mizik ki deyò, espesyalman Darline Desca k ap pran anpil kou nan men 2, kòman yo rele tèt yo, diva yo, l ap pran kou nan men 2 diva yo, ebyen, al sipòte l, li gen yon mizik ki deyò la, yon bèl grenn mizik. Sak Talk Show di w, al sipòte l, ou menm ki se fanatik Sak Talk Show, al sipòte Dede, paske li bezwen, wi, li bezwen. Li vle parèt ansanm avèk yon mouvman la, nou pa ka ret tann, ebyen, pou n ta konnen kilè mouvman, ebyen, li ap parèt, pou nou ka di kisa n ap di de li. Men, al sipòte l, paske li anba gwo frap, anba men malveyan yo, anndan HMI la. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou.